Hello! Bonjou, bonswa moun YouTube mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a mwen retounen back ansanm avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a ke mwen pral pale ansanm avèk nou. Mwen pral fè ti deba sa ansanm avèk nou. Ke ou menm fi ki pral gade videyo sa, mwen swete ke w ap renmen videyo sa anpil. E ou menm gason ki pral gade videyo sa, ou kapab gen dwa, ou kapab fache. Men, so, si w fache, se pa mwen menm. Se paske sa ke mwen pral di a, se vre, se yon reyalite li ye. Se yon bagay ki pa konsène w. Ok, kisa ke mwen pral pote pou nou? Se 5 kesyon gason renmen poze fi. 5 kesyon sa yo se yon kesyon ki prive lakay medam yo. Gason sispann poze jan de kesyon sa yo. Paske kesyon sa yo li pa konsène w. Ok? Avan ke mwen kòmanse ansanm avèk videyo, mwen kòmanse di nou kisa ke kesyon, ki ke jan de kesyon yo ye, ke m ap kite nou ansanm avèk intro a. Enjoy nou ansanm avèk ti intro. Je crois que je vais aller lui demander un câlin. Il faut absolument que j'aille pêcher aujourd'hui. Petit Ours courut le plus rapidement possible pour rattraper Bonhomme de Neige qui continuait de glisser. Il arriva en bas de l'arbre tout essoufflé et il essaya de demander son aide. Et voici ce que son père Petit Ours retrouva son souffle et une fois arrivé, il débarqua du traîneau et dit au bonhomme de neige : Je voudrais savoir où est situé le petit glacier. Malgré le froid qui gelait le bout de son nez. La, la. Ok, mwen retounen back ansanm avèk videyo a mwen di mwen pote pou nou an. Videyo mwen pote pou nou an, se yon bèl ti bagay ke li ye, jan nou te wè nan tit lan deja. E avan ke mwen kòmanse, ou menm, wi, ou menm k ap gade m nan, si w poko abòne ansanm avèk chanèl la, m ap di w, sa w pretann. Sa w ap ret tann ki fè ou poko abòne? Ou menm tou k ap gade videyo sa, ou deja abòne, mwen di ou mèsi. Mèsi anpil dèske ou abòne, ou ban mwen sipò. Men senpleman ou abòne, fòk ou aktive ansanm avèk ti pous lan. Fòk ou lese yon kòmantè pou mwen. Sa ap fè m plezi anpil. E mwen swete ke videyo sa ou pral gade lan, w ap renmen l anpil. Ok? Mèsi anpil avèk ou menm ki abòne. Mèsi ansanm avèk tout moun ki abòne. 1000 abòne sa m gen an, se gras a nou menm. Se sipò nou. So, mèsi anpil, anpil. Ou menm ki te voye zanmi w, fanmi w, abòne ansanm avèk chanèl la. Oh wow. Nou fè kè m kontan, nou fè m an jwa. Mwen di nou yon gran, gran, gran mèsi. Pou kòmanse, senk kesyon gason renmen poze fi. Premye kesyon, ki laj ou? Gason renmen poze fi kesyon sa anpil. Yeah, m ka konprann. Ou gen yon fi w ap koze ansanm avè l, ou ta renmen konnen ki laj li. Certes, ou mèt ret tann w ap konn laj fi sa. Osito ke ou vin renmen ansanm avèk fi sa, w ap vin tonbe sou yon papye l ki idantifye l kanmenm, w ap vin konnen laj li. Ou twò prese. Fè yon ti tann. Ok? Dezyèm kesyon an. Gason renmen poze fi ankò. Èske ou ka di m konbyen moun ou pase nan vi w? Non, ou pa bezwen konn jan de bagay sa yo. Bagay sa li pèsonèl ansanm avèk fi an. Al di w konbyen moun li pase nan vi l. Kisa sa pral konsène w? Ki rapò li pral pote w? Kisa sa koute w? Non, ou pa gen dwa konn jan de bagay sa yo. Sa se pase ke li ye. Eseye regle prezan. Pase a pa ladan l. Se ou menm ki la nan moman, se ou menm ki enpòtan pou fi an. Twazyèm kesyon mwen, ki pètinant anpil. Ou pa gen dwa poze fi sa kesyon sa. Mwen m le jou yon gason ta poze m kesyon sa, mwen tou bachaw, mwen mete w deyò paske ou pa gen dwa poze m jan de kesyon sa. Sèt, mwen sensè ansanm sa avèk sa m ap di an. W ap poze m kesyon. Èske m retire timoun deja? Èske m fè kitaj? Non, ou pa gen dwa poze m jan de kesyon sa yo. Sa li pa konsène w, sa rete pèsonèl avèk mwen menm. Li pa gen sans pou ap poze yon fi w ap koze ansanm avèk li oubyen yon fi ou deja an relasyon ansanm avèk li. Sa vin koz ke relasyon sa li kraze. Relasyon sa vin rete li pa fidèl ankò. Paske jan de kesyon sa yo li pa pou ou. Lè w poze fi a jan de kesyon sa yo, kisa k pral rive demen si Dye ve? A chak fwa ou ta vin arive nan kont ansanm avè l, ou fache ansanm avèk li, wi, w ap rete w ap repete l li, w ap di l li, e ki pa fè li byen li menm. Non, mesye yo, sispann avèk jan de kesyon sa a. Katriyèm kesyon an, ki laj ou te premye fè bagay? Ki laj ou te premye antre nan relasyon? Non! Mwen di non ankò. Kesyon sa yo pa pou nou. Nou pa gen dwa poze fi an. Sa yo se pase ke li ye. Si m asepte renmen ansanm avèk ou, se paske m te gen yon relasyon deja. Ou pa bezwen konn a ki laj mwen te fè premye relasyon m. Lè m di w li pou demen si Dye ve, pou pran l pou tounen yon jouman pou mwen. Pa vre? E pa mwen menm w ap jwenn. Non. Non, non. Sa pa gen sans. Pou fini, senkyèm kesyon sa. Èske ou konn ale nan otèl ansanm avèk mari w oubyen mennaj ou, whatever sa l ye a? Se pa tout relasyon ki konn mennen moun ki konn ale nan otèl. Men, jan de kesyon sa, li pa bon ditou, li pa bèl ditou. Si m reponn ou wi, m konn al nan relasyon, m konn al nan otèl ansanm avèk mari m. Oubyen mennaj mwen. Kisa k pral pase? Pou ki rezon jan de kesyon sa? Ou bezwen konnen nan ki otèl, ki jan tip, ki jan de otèl ke m konn ale nan ansanm avèk mennaj mwen. Non. Jan de kesyon sa yo, li pa konsène w. Li rete pèsonèl ansanm avè fi an jan ke m di w lan. Ou pa gen dwa poze fi sa jan de kesyon sa. Fi sa ou anfas ansanm avèk li an, ou pa gen dwa poze l jan de kesyon sa yo. Kesyon sa yo li pèsonèl ansanm avèk fi an. Atansyon gason yo. Nan yon relasyon, ou bezwen relasyon an byen mache. Ou bezwen gen yon bon vi ansanm avèk madanm ou, mennaj ou. Jan de kesyon sa yo se pase ke yo ye. Yo pa konsène w. Kesyon sa yo rete pèsonèl ansanm avèk fi an. Li rete prive ansanm avèk fi an. Ou pa gen dwa poze jan de kesyon sa yo. Se sa ke mwen vin pote pou nou, nou menm gason yo. Ok? Se la mwen mete fen ansanm avèk videyo a. Ou menm ki pral gade videyo sa, jan ke m te di nou an. Ban m yon like. Ban m yon ti kòmantè. Mwen renmen like mwen anpil. Please. Please, ban m yon like. Nan semèn nan ankò, m ap poste yon lòt videyo pou nou. Mwen renmen nou tout. Mèsi. Bye. Mwah.